Jodi a m vle pale de yon bagay ki trè ra nan sosyete nou an, ki se lwayote. Anpil moun souvan di ke yo lwayal oubyen yo fidèl, men sa nou dwe konnen se ke lwayote yon moun pa parèt lè tout bagay ap mache byen. Anpil fwa lè ou gen lajan, lè lavi ou stab, lè w ka ede moun, w ap jwenn anpil moun rete bò kote w. Men, vrè lwayote a kòmanse lè lavi an vin difisil, lè w pa gen anyen pou ofri, lè pwoblèm yo kòmanse vini, oubyen lè yon moun dwe chwazi ant enterè pa l ak rete bò kote w. Se sitou nan moman sa yo ou wè vrèman ki moun ki moun pa w yo. Gen yon pati nan lwayote a nou dwe mete aksan sou li. Être loyal pa vle di ou dwe aksepte mank de respè, manipilasyon, oswa enjistis. Si yon moun respekte w, soutni w e rete menm jan ak ou nan bon kou move kou, moun sa a merite lwayote w. Paske, à la fin de la journée, lwayote pa teste nan bon moman. Li revele senpleman nan pwoblèm ak move moman yo. À la prochaine pou yon lòt video.